Aprè lè n pa ansanm, ou panse kòmsi m ap alèz, èske w ap alèz tou lè n pa ansanm? Bon, dayè bebe pa mete sa nan tèt ou, ok? Sa ke si w ap panse a sa ou pa gen move entansyon, jis mete nan tèt ou ke n ap toujou ansanm. De jou an jou, m santi fòk mwen ta pi prè w. Pa sot dout, pa doute. M pa santi m ka pase yon segonn san m pa bò kote w. Ah, mwen menm tou. M pa santi m ka viv san ou ankò non, cheri. Ok. Sa ka fèt menm madanm, m pa janm tande w. M la konsa wi fi m, m panse w lage m wi. Konsa moun gen zanmi? M pa lage w, si m te lage w m pa t ap vin lakay ou jodi a. Wè m panse ansanm avè w mwen tou vin lakay ou. Lè w te soti la w byen anfòm wi. Konnen. Pase w ap plere. Konnen. Fò m leve apre kò m. Enpòtan wi pitit nan tan sa. Ou tande sa, bon ti gason m wè ap vin bò kote w la, sa l ye pou ou? Oh, zanmi m li ye. Zanmi w? Yon bon ti gason l ye wi. Tèt chaje. M vrèman apresye l. Mirak wi. Yon bon ti gason. Bon, e zanmi w tout bon, li pa anmenn ou konn. Wi, zanmi m li ye, sa vle di s on moun ke m gen alo avè l, nou toujou gen salitasyon, epi li toujou pase wè m tou, mande kòman m ye, tou sa. Yeah, zanmi m. Ok. Mwen se mennaj ou, kòman w ap kache l? Bon, m di w, m pa okipe w tande, m konn mennaj mwen pa isi. Ok, m kwè sa, m kwè sa, ok. Yon bon ti gason. Anfen, madanm, m p ap rete non, m te pase w, m p ap rete non. Ebyen, m mèt al mete w nan bout ou. Ah non. Kèl pwoblèm. Sa vle di, yon ti gason sa di pa mennaj li, waw, m pral rive sou ti gason sa mwen menm. Ok, m pral rive sou li an granmoun, m pral di m renmen l, oh. Yon ti gason konsa m deja pa menm gen mennaj, yon ti bagay konsa, ti gason sa se nan sòs mwen pou l tranpe. E nan menm pou l ye wi, m pa ka pèdi bon ti grenn sa. Kòm li pa mennaj li, li pa ka di m pran mennaj li. Li pa ka di m pran mennaj li. Pa mennaj li. M pral pale ak ti gason, m pral tcheke kote m wè l pou m pale ansanm avèk li. Apèn m soti kot mennaj mwen an la menn. M wè gon zanmi ki vini sof ke m ap tann pou m wè lè zanmi. Yeah. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap fin pale aprè. Ok. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Ou poko sonje kiyès? Non, m pa ka bliye, m pa pèdi lè cheri. Apèn m sot wè ou antre w al pale ansanm avèk zanmi w anlè a, m wè m pa ka bliye. Ok. E ki bò w pral la? Bon, se ou menm m wè ki te moute anlè a, m oblije desann pou m ka ban nou lè pou nou pale. M panse moute ankò. Ah, ok. Waw, ou konn yon bo ti gason. Bon, sa ka toujou rive, sa ka toujou rive m bo ti gason, e m ap di w mèsi tou, an menm tan, ou vrèman bèl, so m felisite w. Mèsi. E m kwè Bondye pa fè erè nan lè etap. Mèsi. A kiyès w ap viv? Bon, m ap viv pou kont mwen, so, ou konnen. Nan lavi sa, yon moun, ou pa dwe mete moun bò kote w paske ou pa konn ki moun k ap trèt ou, ou konprann? Ah, ok. Yeah. Enpòtan sa. Apre sa, sa w pral fè la? Bon, m te gentan di w m konte moute anlè a la. Men m pa. Enpòtan sa. Yeah. Si w jwenn yon moun ki di l renmen w, sa w panse de sa? Bon, jwenn yon moun ki di l renmen yon moun, bon, m panse sa ka toujou rive yon moun di l renmen yon moun, men se poukisa l renmen moun nan? Èske kòmsi li renmen moun nan avèk yon santiman, m te ka di w, yon bagay ki pozitif? Èske se pa eksplwate li bezwen vin eksplwate moun sa, ou konprann? Sa ka toujou rive yon moun, ou konprann, renmen yon moun. Ok, ou pa bezwen fin pale. Ou konnen m vrèman apresye w. Pa pran sa pou mal. Se pou m di w pa pran sa pou mal. Fi a ka di gason an li renmen l, gason an ka di li renmen l. But, si m apresye w, m fò m di, m apresye w, ou rive nan sans mwen, ou nan sans mwen, ou nan po m. Mwen, pou le moman, m ap pale ansanm la, m santi m ta manje w, kwoke w. Bon, m pa p etone non, si w di w renmen m, paske nòmalman se sa l ta dwe ye. Bondye pa t fè moun kòmsi pou moun pa renmen moun. Bondye te fè tout moun kòmsi pou moun gen lanmou pou moun. Se kòmsi Satan ki antre nan nou menm, ki vin fè kòmsi nou pa gen inyon antre nou menm. Men m panse m renmen w tou, m apresye w. So, m pa konnen. Se pa kesyon de apresye konsa konsa non. M santi m ta manje w. Koko nan dòmi. E sa m santi m ta fè la. Si sa p ap deranje w, nou ka al nan otèl. M ap peye otèl la. Ou sou bay serye? Wi. Nou ka fè l la. Se pa kesyon nou wè jodi nou pa ka fè l. Depi lanmou, jan lanmou an ye, nou fè l. Ok? Nou ka fè l. Bagay sa mande reflechi. Se pa reflechi, bagay la pa nan reflechi kounya. Bagay la pa nan reflechi pran tan. M renmen w. Ya, m renmen w, ou renmen m, nou fè l. An nou fè l paske m anvi kwoke w aktyèlman la. Telefòn sa voye m wè w gen bèl telefòn. Wi, fòn mwen. E valiz ou m wè valiz son bagay ki boure menm, bagay sa. Nou pa ka pale anpil non paske m anvi manje w. Men ou bèl wi. Sa w timid lan? Se pa timid non, se mwen menm bagay nan men m ka di mwen. Ok mèsi. M ap al nan otèl avè w. Yeah, se pa m pap kòmsi m pap ok m pap bon m pa gen pwoblèm pou n ale. Ou konprann? Men malgre, pandan gen moun ki pral wè sa kòmsi lè yo vin konnen, yo ka panse kòmsi se yon move bagay. M panse m pa kwè nan lanmou kòmsi ki dire pou anpil tan, kòmsi lè w ap pale avèk moun nan se aprè 10 an, aprè 15 an pou moun nan reponn ou. So, m deside fè l avè w jodi a la. Anben n ap tou fè l. N ap al nan Petit Jeune Hotel. Otèl Tèt Dwat. Anben ok. 3 mwa nou p ap ka ale non paske. Non, nou p ap ka al 3 mwa. N ap al nan Petit Jeune. Ok. Paske 3 mwa twò pre. 3 mwa twò pre. Alo, kòkòt kòman w la? Byen. Kisa? Mennaj pa m nan menm ou wè ap antre nan otèl? Poko, poko, poko. Men se ki bò silvouplè? Petit Jeune Hotel? Pa gen pwoblèm, m ap rive koulye a. Dakò cheri a, mèsi anpil wi. M pral rive sou li koulye a. Kèt mesye, m pa ka konnen nan ki chanm Taychi antre avèk fanm sa. Kòm m pa gen pwoblèm, m ap kanpe la, m ap tann lè l fini an pou m jwenn avè l. M pa t panse sa pou ou non. Mèsi. Bon, anpil ou byen pase cheri. Moun nan la renmen nou panse, ou panse kòmsi moun nan pa dous. E poutan, genlè se fè siwo myèl. Non, m pa t regrèt le fèt ke ou te monte anlè a pou nou te kwaze pandan nou rive anba. Dakò? Dakò cheri. M ap soti. Koko. Stop. Stop cheri, stop. Sa w vin fè la? Stop, stop. On kesyon, but ou pa reponn a kesyon ke m poze w la. M mande sa w vin. E ma ou? M ap pale a nonm mwen la. E ma ou? Sa se nonm mwen. Demwazèl mete w alèz. Mete w konsa, oh. M ap pale a nonm mwen. Teddy pa konprann. Nonm ou. Ok, m pa gen pwoblèm cheri. Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Stop. Pa pale avè m. On bagay m ap di nou, tande m. M pa t gentan di w pa mize? Sa w vin fè la a? Sa w vin fè la a kote m wè a la? Sa w vin fè la a? Stop cheri. Demwazèl, fè demwazèl ou a desann volim li sou mwen, ok? Non, m t ap pale de kòmsi. De kisa? Epi se nou se yon motèl ou ka pale? Pandan w te wè l lakay mwen an, ou pa t ka tou di l sa w ap di l la? M poko konprann anyen nan sa w ap di m la, Nathalie. M vle klè a tèt mwen. Banm pale avè w. Èske se mari w? Wi, se nonm mwen. M te ka bouke di w se zanmi m li ye paske m konn abitid nou. M konn abitid nou. What the fuck? What the fuck? Pa pale ak madanm mwen konsa. Gon jan ou dwe pale avèk madanm mwen. Gon jan pale madanm ou. Bon, di w pa santi ou nye, di m si w pa nye. Ou fin kouche a mari m epi mari m pa la. Cheri, pa fè efò, cheri, cheri, pa fè efò. Epi ou pa tande l rele madanm li e ou menm. Cheri, ou fè twòp efò, cheri. Fè demwazèl ou a desann volim li sou mwen, cheri. Se ou k ba l level sa. Mia, Se ou k ba li. Ou pa gen dwa pale ak madanm ou konsa. Ou dwe gen respè pou madanm ou. Se tou nòmal. Li pa madanm ou, li pa madanm ou. Ban m di w. Mari m pale wi, cheri. Listen, ban m di w. Lè m al lakay ou an, sa w te di m, m di w konsa m renmen jenòm nan, ou di konsa li pa mari w, li se menn zanmi w. Kòman w di se mari w? E mari w se mari li ye wi. Mari m. Poko bebe, cheri, wi, wi. Mwen di l ap fè cheri, gade, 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 m poko ka konprann sa k ap pase a. M pa mennaj ou? Mari w se lòt. Silteplè, babe, son mansonj li ye. Talè, yon mansonj. Se pa vre. Ban m di, se pa vre. Kòman w fè pa pale la? Sa, oh. Mia, Mia, bat li, Mia. Poko, stop, babe, stop. Mia. Stop! Gade pale! Ban m di w, ban m di w. Mari w se lòt bò ye. Bebe se pa vre, son mansonj li ye. Ok, wè, wè. Son mansonj li ye, bebe se pa vre. Kòm mari w se lòt bò ye, kòm mari w se lòt bò ye. Kòm mari w se lòt bò ye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tande. Bann timoun 2000. Kèt, gade yon pawòl mesye. Pa janm kite sa rive w pou gen mennaj ou pou di yon lòt moun li se zanmi w, paske sa gen anpil danje ladan l. Ann pran egzanp, tankou Leyni G, li di Mia Taydji se zanmi l, poutan li se mennaj li. Ou wè sa k pase? Sa vin koz yo gen gwo gwo diskisyon e m pa kwè moun sa yo ap janm gen yon bon antant antre yo menm. Ou menm k ap gade videyo sa, evite sa. M kwè si w gen mennaj ou, toujou evite di moun entèl se zanmi w, se se mennaj ou. Se toujou Taydji, l'homme le plus sage. Pa la non mwen la, sa se non mwen. Sa se bay la. Sa ou pa anyen ou se on zanmi paske mari l se mami li ye. Oh. Bebe. Action! Cheri, talè, talè, talè. Non bebe. Wè ou gen bon jan ou dwe pale. Pou m mal fè. Wale tou, wale depoze telefòn nan fè l twò rapid. L ap nan l ap.